Salutations à tout fanatik Fisla Olguens ki toujou ap swiv avèk mwen, avèk tout moun ki kwè nan travay yo. Mwen salye nou. Jodi a yon ti repòtaj sou twazyèm pati e videyo sou agwonomi an. E mwen vin pote yon ti repòtaj pou nou. E m te voye, m te pote videyo plant yo, kòman ke plant yo prepare. Enben, e nan mèt an m sa sa, so, mwen peye l, mwen peye l lajan menm, espesyal, mwen peye l lajan pou ban m opòtinite pou m antre andedan anple sa pou m fè yon ti repòtaj e pou nou wè benefis plantasyon ke nou t ap gade yo. Pou n ap byen gade, sa se repòtaj lan, sa se pati pye plant limon nan. Gen de moun ki panse ki di, a, Olguens ap fè yon bagay, ap fime, e di ki travay. An nou pa kache mwen, m gon chanèl, m gon chanèl, m ap travay pou chanèl lan, e m ap travay pou pèp ayisyen. Pou pèp ayisyen, m ap travay pou pwodui agrikòl mwen an plis avanse. M ap travay pou ekonomi peyi a avanse, pou m ouvri je pèp la pou yo kwè nan travay. Mwen pa jis fè videyo, yon senp videyo pou kòmsi moun nan kache pou di ke ki de jan kalite travay l ap fè. Mwen menm jis, e mwen menm ki peye kòb mwen, m peye lajan m, e avèk mèt anple sa, m pale avèk li, li konprann mwen, m di yon ti repòtaj m ap vin fè andedan an, li ban m pòtinite pou m antre andedan, pou m vin fè ti videyo a. Jan w wè ke li te ban m pòtinite, li di m li ban m tout dwa, li ban m tout dwa kèlkeswa pati mwen ta vle fè videyo, l ap ban m opòtinite. Premye fwa li te ban m opòtinite, m te fè plant yo mwen menm avèk yon lòt zanmi m, avèk menm blan sa li menm ki nou te tande ki t ap pale, ki t ap bay enfòmasyon nan videyo a. Pèp ayisyen, an nou kwè nan travay. Depi nou kwè nan yon bagay, men sa ki kapab e devlope yon peyi. Sa n ap gade la men ni, sa kapab devlope yon peyi, sa yon plant sitwon. Gad kòman sitwon an bèl. Pi fò majorite sitwon sa ki bò y al vann yo an Lachin. Chin menm lè yo vann yo avèk Lachin, e yo peye yo byen, yo peye yo byen, yo fè lajan. Yo vann sitwon sa a Chin, yo vann li Ozetazini. Epi lòt ti peyi ki prè, e lòt peyi ki fè jaden sa yo, sitou egzanp, Ajantin, e Kolonbi, lòt peyi sa yo, e yo pataje kèk avèk yo. Men, pa fèt ke tout pwodui yo pa al vann, pa ekspòte al nan lòt peyi. Men yo vann nan peyi sa tou. Yo vann, makèt achte l, makèt achte l, e moun k ap vann nan mache yo achte l. Se byen, se byen. Enben, sa se twazyèm pati an, twazyèm pati e travay la, paske mwen te pwomèt pou m travay, pou m pote enfòmasyon. Si n ap travay, gen bagay nou ka fè. Gen bagay nou ka fè. Paske mwen menm, si m pran tan m, m bay yon ti mwayen, yon ti posiblite pou anple, pou mèt jaden sa, pou mèt anple sa, sa legal mwen, m ka vin fè nenpòt ti repòtaj, ou konprann, m fè l, m pale avèk li, m esplike li, li ban m kèk ti règ tou. So, an efè, mwen jis vin fè repòtaj la pou nou. Si m ap pran tan m. Fòk nou travay. Genyen de jan de bèl bagay nou kapab fè. Fòk nou travay. Sa se laboratwa limon yo, laboratwa sitwon yo. Gen gran travay ki fèt la. Nou konprann? Sa e twazyèm pati videyo an mwen pote pou nou. Twazyèm pati, sa e jale, jale ki pran sitwon yo, mete yo. Mi la, men ki kalite benefis nou ka fè. Wè, an ap byen gade la. Kote sa se zoranj, n ap byen gade. Kalite bagay ke nou kapab fè. A m toujou di nou pou nou abone avèk chanèl YouTube lan, paske m ap pote. Paske mwen vle fè nou konprann, si nou vle travay, n ap travay. Paske pa gen anyen ki etènèl. Fòk nou travay, pèp ayisyen. Paske se avèk plezi pou m te pote ti videyo sa pou nou. Twazyèm pati agwonomi an. E fòk nou travay, fòk nou kwè nan travay, pran tan m pou m fè videyo a. Se yon rèl plezi pou m te avèk nou. Se Fils Lorgens e pote videyo sa pou nou. An danble sa, e sa se pa prezidan ki fè l, se pa depite ki fè l. Yon senp moun ki gen lajan milyonè ki mete plizyè moun travay avèk yo. Se yon rèl plezi pou m pote ti videyo sa pou nou. M kwè ke n ap konprann. E Fils Lorgens. Sa se machin laboratwa kote limon yo netwaye. Paske si nou vle fè yon bagay, nou kapab fè tout de jan kalite de bagay ke nou vle. Wè, n ap byen gade la, sa se laboratwa machin nan. Laboratwa kote limon yo lave. Paske si nou vle travay, pèp ayisyen, n ap travay. Se avèk plezi pou mwen, pou m te kapab pote ti videyo sa pou nou, pou nou wè kòman travay yo fèt, yo fasil a fè, fòk nou manyen travay. Paske se pa chak jou pou nou leve, n ap batay, n ap goumen, n ap goumen pandan lòt peyi ap travay, pandan lòt peyi ap avanse. Se avèk plezi pou m kapab pote ti videyo sa pou nou, pou nou konprann, pou nou konprann reyalite ki sa k gen nan travay. Paske si nou p ap travay, ap toujou gen chimè, ap toujou gen moun k ap pote zam, ap toujou gen yon seri de kalite de bagay. Ebyen, se Fils Lorgens, tout pati twazyèm videyo a, pote ti vòs sa pou nou, pote ti videyo sa pou nou, wè ki sa ki ka fèt, paske ekonomi peyi an, se nan travay li ye, manje peyi an, se nan travay li ye, mizè, e tire fwomaj nan peyi an, se nan travay li ye, e si nou kwè nan travay, pa gen sa nou p ap fè, pèp ayisyen, an nou kwè nan travay. Se Fils Lorgens, Fils Lorgens ki pote de jan kalite travay sa pou nou. N ap toujou abòne avèk chèn YouTube lan e toujou like, kòmante e di sa nou panse, paske genyen de jan, tout de jan kalite travay ke nou ka fè, pèp ayisyen. Wè, n ap gade la, e sitwon yo fèt nan menm andan, gen kote pou sitwon yo byen lave. Wi, gen kote pou sitwon yo lave nòmalman, kòrèkteman, pou nou byen fè l. Paske m kwè ke n ap konprann e notis ya. Enben, se avèk reyèl plezi, m te avèk nou pou m te pote ti videyo sa pou nou. Se Fils Lorgens. Abòne avèk chanèl lan, travay, sa se tout pati machin nan, machin makina a, sa se tout pati kote plant lan lave a, mwen pran tan m, mwen fè videyo. Se yon plezi, pèp ayisyen, mwen love nou, mwen renmen nou, abòne avèk chanèl lan, kòmante, pataje, pote enfòmasyon sou travay pou nou, pou nou kwè nan travay. Se te Fils Lorgens ki avèk nou. Ciao, on love. M kwè ke si nou kwè nan travay, n ap avanse. Paske e pa chak jou fè diskisyon nan televizyon, fè diskisyon.